Yeah, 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 sa k gen la, c'est Mister Gus avec vous, d'accord? Donc là, je représente Enfer. Pwoblèm nan, sa m vle di w, nèg ki pa ka konprann pwoblèm nan, rap kreyòl la dèyè a. Nou wè l byen, ban m avanse l pou nou. Vwala, men djab la. Anfè. Konprann? Nèg ki kapab bay pwoblèm nan hip hop kreyòl la. La m reprezante misye la. Donk nou wè fòm tèt misye kòman a kiyès li sanble. Donk m sipoze ke nou pa konnen l. Yo, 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 yo. Pa benyen pè non, byento n ap konnen l lè a paske nèg sa pa jwe a rap kreyòl. Konprann sa m vle di nou an? Donk se yon prensip li ye. Di moun yo bon mache distrip ap vini sou beton. Wè, donk m di nou sa. La mwen son yon lòt jan. Mister Guy son yon lòt jan. Se hit sou hit. Kòm pa gen limyè, m pral alime limyè a pou nou pou nou ka wè fòm tèt misye byen lè. Konn sa m vle di w? Rete poze. Poze nou, poze nou. Vwala. Ay! Nou wè l dèyè a? Ay! Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm ki p ap janm fini, you know. Donk sa m te vle di nou se ke La m avèk Anfè. M pral prepare, nou pral prepare yon mizik la. Mizik ke m pral prepare a, konn sa m vle di w, donk, nou pral reprezante peyi nou, peyi zantray nou, kote nou ne, konn sa m vle di w, kote nou sòti. Bout bagay. Ann ba yo, donk vwala, la m avèk Anfè, Anfè, Mister Gus. Anfè, Mister Gus. Donk, nou konn bagay yo, donk m pa byen fè djòlè, e kòmsa bagay yo ye. Bon, sa m te vle di, mwen menm, m pa vini pou m bay manti, e m pa vini pou m rakonte sa k pa laverite e sa k pa sa. Nou konn sa m vle di an. Donk, Anfè, Mister Gus. You know? Donk, nou konprann sa m vle di an, non? La, m pral fè nou koute yon ti son. Ou konn sa m vle di w? Youn nan son ke, youn nan son ke m fè avèk Anfè, m pral fè nou tande misye dèyè a. Ou konn sa m vle di w? Gen bokou moun ki poko konnen li. Donk, m pral fè nou koute misye dèyè a. Son misye. Ou konn sa m vle di w? Son ke m fè avèk misye. Mwen nan studio. Ou konn sa m vle di w? Donk. Tande byen sa a. Sa se Mister Gus. Ahan, nou pa kwè nan sa. Donk vwala, Anfè, Mister Gus. Anfè, Mister Gus. Bon, sa vle di, m pral fè nou tande misye dèyè a. On pwoblèm li ye, jan l ye la, on pwoblèm li ye, bokou pwoblèm. Jan l ye la. Ok. Ok. Nou va tande Anfè, rete branche. Ok, vwala. Men djab la. Djab la pral vini. Dèyè yo wè w yo ka mal pale w. Bon, anfè. Ay! Yeah! Yeah! Alright, nou tande misye dèyè a, donk sa se yon pwoblèm, yon pwoblèm, fucking pwoblèm. Ou konn sa m vle di w? Donk, e sa menm te reprezante Anfè, se djaz la, ou konn sa m vle di w, donk, le groupe est formé, Guito Class Gang, you know, Anfè, Mister Gus, pwoblèm nan. Donk sa m te vle di nou an, gen 2 zotokòk son dèyè, donk m ap prezante l nou trè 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 pwochènman, donk rete toujou nan antèn nan avèk mwen, e donk nou konn bagay yo, se bagay serye, nou konn depi Mister Gus di yon bagay, se bagay serye, pa gen manti ladann, donk vwala, gon lòt son m te fè, m pral fè nou koute son sa, reste branche, donk vwala, m sipoze ke nou konn son sa deja. Konprann la dènyè fwa nou te wè nou te wè klip la, se yon ti klip m te fè kòmsa vit fè. Konprann? Tande sa byen. You know? Tande sa byen, you know? Menm si w ta wè m pa gen kanpe, menm si w byen abiye, menm si w ta wè pantalon m tonbe, se stil la k byen rantre, menm si w ta wè madanm mwen fwape. san mwen, e an ka pwòp pwoblèm, an se tan mwen, pa bezwen avi, ke jije mwen, pa pale mwen, se ni plis ki ta refize la, Atann, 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 son ti poz, son ti poz, son ti poz, son ti poz. Sa hot, man, sa hot. Son ti poz, you know. Donk, mwen menm, m deja di nou sa, Mister Gus dan la mizik depi lontan, an ta depi an Ayiti. Mwen menm, m konn sa k bon, m konn sa k pa bon, m konn sa k pral bay pwoblèm, m konn sa k pral kraze bokou MC dèyè a. Mwen menm, m deja di nou sa. M se Mister Gus, anfè avèk mwen. Mwen menm, rap mwen fè, se diferan. M pa imite nèg, m pa kopye nèg, m fè rap avèk stil pa m, avèk pwòp, pwòp, pwòp mo pa m. Ou konn sa m vle di w? Sa ke m rakonte, sa ke m di, se laverite. Lamizik se sa. Ou konn sa m vle di w? Donk, se yon prensip. Si w pa konn kote ou met kò w, anben, yo toujou di w la pa la w. Jan Pidje di l la, la pa la w. You know? Donk, m ap kontinye l pou nou, m p ap koupe mizik la nan figi nou paske yo toujou di sa se maledve. Ou konn sa m vle di w? Kòm mwen manm, manman m te byen edike m, li te byen elve m, m ap mete l pou nou ankò pou nou ka koute, se yon prensip. Tout timoun yo bon nouvo sa. Ka pale, jalouze, jalouze, jalouze. An ka fè tan mwen, donk se ke fè tan mwen, ou rete la gade nan konba. An ka fè tan mwen, mwen, donk nègès fè ta w. An ka fè tan mwen, mwen, donk nègès fè ta w. An ka fè tan mwen, mwen, donk nègès fè ta w. An ka fè tan mwen, donk nègès fè ta w. Menm si w ta wè m pa gen manje, mwen toujou byen abiye. Menm si w ta wè pantalon m tranpe, se stil la k byen rantre. Menm si w ta wè madanm mwen swafe, pa bezwen apwoche. Menm si w ta wè mwen kosto, se senti a pou bese. Menm si w ta wè m pa gen manje, mwen toujou byen abiye. Menm si w ta wè pantalon m tranpe, se stil la k byen rantre. Menm si w ta wè madanm mwen swafe, pa bezwen apwoche. Menm si w ta wè mwen kosto, se senti a pou bese. Mister arrive, c'est pour foutre la merde, je suis pas le mister. Amer, kisa ki di, nigga? Ke m son janti, men pawòl mwen, nigga, ka mistik, mon cerveau est plein d'intelligence, san kraze kò, yo di, nigga, kolangyèt, mister a fò, rap mwen, nigga. Ye, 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 bon, m te di nou sa. Twòp bagay nan kay la. Twòp, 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 twòp pwoblèm e twòp bri. Ou konprann sa m vle di w? Kòm jodi a, jodi a mèkredi, lè mèkredi ou pa fè bri nan tèt vwazen non paske l pa bon. Lè sa m koupe paske, eskize m wi pou m pa di m maledve paske m te oblije paske fò twòp bri nan tèt moun. Yo tou di, Ogis, ou fè twòp bri, ou fè twòp bri nan tèt moun ti gason. Se poutèt sa yo rele m Mister Gus, you know what I'm saying? Donk, la m pral fè nou koute yon lòt son ke m fè. E anfè li te la, jou m t ap poze son an, you know, donk sa se yon pwoblèm, se yon prensip. Ou konprann sa m vle di w? M pral ba nou ti bout ladan l, tou piti. Son sa, wè sa, m fèk fè son sa. Li poko menm gen yon semèn depi m sot nan studio ke m fè son sa. Ou konprann sa m vle di w? Se ke son an li poko mikse, pa gen anyen ki ko fèt. Se jis ke m poze son an, m pral ba nou pwofite jis koute l yon ti bout tou piti. Ou konprann sa m vle di w? You know what I'm saying? Yeah! Bon, rete branche toujou. Donk, m pral fè nou koute l. Ou konprann, se yon prensip. Men konsa, men mwen, m gen prensip lakay mwen, m pa fè nenpòtekwa nan figi moun. Ou konprann sa m vle di w? Donk, m pral fè nou koute ti son sa. Son sa, ou konn kòman m dedye son sa? Le titre rele Pa vin afiche w. You know what I'm saying? An bon lòd, an bon lang kreyòl. Pa vin afiche w. You know what I'm saying? Donk, si w konnen w ap bat kò w, w ap pran pòz, ou pi bon, e w dendeng, ou dengdeng, nan stil, nan rap gang, nan rap gang nan la, ou konn sa m vle di w? Nan game rap kreyòl la la, pa gen nèg k ap vin pran pòz tèt gridap, ti tèt piti, tèt sere k ap vin pran pòz yo, se yo ki le king, je sais pas quoi. Kibò? Nan nannan an, ah, w a konn sa. Pa vin afiche w. You know what I'm saying? Koute son sa. Se yon prensip. Mister Gus. Yo! Konn sa li ye deja. An? Se yon prensip wi men. An? Nou sou yon lòt jan. An? Yo! Nègès ou pa gen anyen pou pè. Kabinati cho, kabinati cho, kabinati cho. Nègès ou pa gen anyen a fè. Kabinati cho, kabinati cho, kabinati cho. Nou vle lajan, nou vle lajan. Baz, mwen vle bon tout fanm. Se chanpay k ap koule, se chanpay k ap koule. Yo wè ya, se konsa mwen fè. Se chanpay k ap koule, se chanpay k ap koule. Yo, m te deja di nou sa, Mister Gims vin pou kase. Pa gen blag pou mwen la, m vin pou pase. Pa gen nèg k ap vin teste, gade m tou pare. Depi le tan lepòk, ah, m deja pare. Men Mister Gims vin pou rapese. Non, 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 non. Wè sa, wè sa, se on prensip. Mwen ta mete on prensip, sa vle di chak moun gen pwòp stil yo nan rap la. Mwen ta mete pa bay tèt gridap, ti tèt pete, tèt sere, ka vin pran pòz e yo le meyè. Non. Mwen ta mete, one thing, se anfè, Mister Gims, bagay sere k ap lege la. Pa bay tèt pete, tèt sere, tèt gridap, ka vin rakonte tèt nan figi moun. Pa gen pi a sa ankò. Mwen ta mete pa gen sa ankò, pa gen pi a sa ankò. Lè yon kay sal, sa w fè w pase bale. Mwen ta mete, anben menm se sa m fè. Men bale m ap pase. Ah, gen twòp salte nan bagay yo. Yo pa bon. Mwen nan zen, arete koute nenpòte kwa. Tout di moun yo Mister Gims se la. Pase, pase. Ya. Bon, eskize m wi, m ap kontinye toujou paske gon rap m fè, sa gen 2 mwa. Lè m di w gen 2 mwa, m poko mete l deyò non. Konn sa m vle di w, m poko mete l deyò. Men gen lòt moun ki tan koute l, paske moun pa m, ke m ba yo respè, ke m gen respè pou yo, gentan koute l dèyè. Konn sa m vle di w? Donk se yon prensip li ye, m pral fè nou koute l. On prensip li ye, konprann? Sa ap vini. Nivo pi wo, pi choke moun nan game sa nigga, nou poko wè sa. Mwen pa janm tòke tankou fanm Miami kanpe sou bra. Mwen arive pou de bon, mwen vin mete nan sak nou se pou de bon. Twòp MC nan game nan, ki pa ka fè anyen. Mister Gims li menm menm, li pa pè anyen. Devan mwen nou se yon bann ti rapè ti tèt gridap. Mete nou anfas mwen, nou pa ka fè anyen. A mesye, m di nou arete anni dèyè mikwo a. Men bon jan po a, se mwen ki po a. M ap di nou sa tout ti sa ki pa kwè nan mwen, ti sa ki pa kwè nan rap mwen, k ap di pa gen flow, pa gen nivo. Mentnan apre son sa nigga, di m kisa w pral di, ou pap ka di anyen. Mentnan, di m kiyès ki pi fò, rap mwen enkwayab, flow mwen enkonparab, Mister Gims enklasab nigga. Ah! Se on prensip, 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 you know. Bagay konsa bagay yo ye, bagay yo tèt chaje. Epi reste branche, byento, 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 byento. Lè m di w byento a, se an mwa de fevriye, 6 fevriye, gen yon klip ki pral tonbe, bagay malè, bagay lou, klip pwòp, bagay serye, bon bagay, on di bon bagay, bon bagay. Konn sa m vle di w? Donk reste branche, Mister Gus toujou la avè nou. Konn sa m vle di w, mwen menm, m ta renmen ke pou n gen respè nan kè nou. On dit toujours, celui qui a le respect, il a au fond de son cœur. Donc le respect vient du cœur. Se sa, Mister Gus toujou la avèk nou. M di pase yon bòn journée, oubyen pase yon bon aprèmidi, toujou, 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 toujou avèk vous. Dakò? Donk se anfè, Mister Gus toujou la pou nou. Epi, big up, one love. Bon bagay!